Bonjou, bonswa tout fanatik Walkin TV 7 yo, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm avèk Jezi. Yon sèl plezi pou n ankouraje pou chanèl la avanse, se pa bliye abòne, banm yon like, pataje. Jounen jodi a Ayiti malad nan tout kò l, ensekirite tout kote, moun ap mouri pa bal e maladi kowona kòmanse ap fè ravaj nan peyi a. Bandi fè sa yo vle. Chak 2, 3 mwa gen pwoblèm gaz nan peyi a. Jwenn galon gaz a 130 jiska 140 dola, jiska 1000 goud tou. Nou pral tande kèk reyaksyon kèk chofè machin k ap pale ki pwoblèm ki genyen pou jwenn yon galon gaz pou fonksyone. Pou w ap peye yon galon gaz 500 goud, 150 dola, 120 dola. Lè w peye yon galon gaz 500 goud, 120 dola, konbyen w pral pote yon moun? Konbyen kòb ou pral pote yon moun jis pou ka rive fè kòb ou a, jis pou ka defann ou, pou madanm ou a, pitit ou, pou jere tèt ou? Sèl konsa m kapab. Retire sa mwen. E sa k fè la, yo antann yo wi. Ou pa fouti jwenn yon moun Belekou la. Ou pa ka antre avè l. Ou pa ka antre avè l non.